Hello, hello, salut, bonjour, bonsoir, tout depan de kote w ye an. Jan nou konnen ke Prezidan Trump te deside kanpe pwogram Biden nan, sa nou rele pwogram Biden nan, men se pwogram Humanitarian Parole, CHNV, ki vle di Cuba, Ayiti, Nicaragua, Venezuela. Aswè a, uscis fè sòti yon desizyon kote ke yo p ap aksepte fòm I-134 A ankò. Sa vle di jiskaske yo revize tout pwogram humanitarian parole yo. E mwen te pase yon tès, mwen login sou kont uscis mwen, e m ale, m selekte, klike sou selekte fòm pou m te ka ranpli yon aplikasyon. E mwen gade ke fòm I-134 A pa parèt la ankò. Li te konn parèt egzakteman anba I-131 an, li pa parèt ankò. Donk, sa se prèv ke yo p ap aksepte nouvo aplikasyon nan kad ankenn Humanitarian Parole Program. Sa vle di ke yo pral revize tout pwosedi pwogram ke administrasyon Biden nan te parèt avè yo an, an 2022, 2023. An atandan, yon moun se rete tèt frèt jiskaske administrasyon Trump lan pran yon desizyon de sa ki pral fèt. Donk se konsa sa ye, se byen malere, yon moun se konnen ki lòt fason pou nou fè pou nou kapab ajiste estati nou. Dakò? Mèsi. À la prochaine.